pa t la nan lari, m te rele yo, rele m, yo vin di m sa. Lè m rive m wè tout kay yo boule. Nou pa sove anyen. Ou te gen anpil bagay lakay ou, pyès ou? Wi, pyès, tout bagay nèt nou pèdi yo. Yon bouboun ki pran dife ki fè sa rive la. E lakay ou sa pase? Bouboun nan e lakay ou? Non, e pa lakay nou, lakay yon vwazinay. Tout bagay nou boule, nou pa gen rad, nou pa gen, nou pa souvan. Te la, e kounye a? M te lekòl, e dèyè al dèyè m lekòl la apèn m ap parèt. Donk, ou pèdi tout afè w nan kay la? Ou pa rive sou. Nou konprann, nou konprann sitiyasyon. Men di nou non, a kilè ou te resevwa apèl pou w konnen lakay ou boule? Apèn yo vin dèyè m lekòl nan. Vè kilè sa te rive? M pa konnen, m pa konnen. Apèn yo vin dèyè m, m apèn parèt la. Men èske w deja jwenn kisa ki koz dife a? Non, m pa konnen, m pa konnen. Donk ou pa rive sove anyen menm, menm, menm nan kay la? Anyen, anyen, tout pyès mwen, tout bagay mwen nèt te anndan. Dife a son moun ki limen yon fou, men li pa rann kont si fou a fin, si fou a fèmen. Ok, pandan li fèmen fou a, li pa konn fèmen fou a, epi pa konn se kèk ti spak ki fèt, epi men dife a. Lè nou menm nou panse se blag, kòmsi n ap voye ti dlo, ti tè pou n ka epanye, pou n ka evakye dife a. Epi men kòman dife a li menm li atenn avèk nou menm bò isi a la. Nou gen yon kontwòl de konbyen kay ki deja pase anba dife la? Bon, nou gen nenpòt 8 kay ki pase anba dife, sa pral fè 9 kay. Men nou ka menm di 9 tou paske li menm li gen tout sa li gen se reparasyon ba li fè. A kilè nou rele ponpye e kilè l rive jwenn nou la? Bon, nou rele ponpye bò zòn, m pa konn kilè li la. Fò m di lè. Donk a kilè dife a pran li menm? Dife a li pran bò zòn, m pa konn lè a, m pa konn lè a. Mwen m se tou prè a m ap travay la. Lè yo di m ke dife a pran, lè m rive sèl sa anndan gitan bouche a lafimen, ou konn se dife. Sèl sa m gitan fè se sèlman yon bonbòn gaz m te gen la, se li m gitan retire paske m pa t panse si dife a ta pral lage kò l konsa. Donk m te gitan retire bonbòn nan. Men afè ke yo ap di se bonbòn ki te pran dife, pa gen moun ki konnen orijin dife a, kisa ki koz li vrèman. Men kanta pou mwen la, m pa sove. Bon, mwen menm m ka di premye kay paske se la m te wè dife a plis anraje menm. Anyen. M pa posede anyen la ankò. Tout bagay boule nèt, tout sa m te posede, tout boule nèt, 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 nèt. Pèt an vi imèn, e timoun mwen yo te gentan sòti, madanm nan pa t la. Se lè l vini, l jwenn kay la pran dife. Mèsi bokou. Men ki Bon, sa se 1982. Non, epi se sa ki tire l. Se mouvman l fè. Lè nou, lè nou Kiyès ki take timoun nan? Kiyès? Kiyès ki take timoun nan? Mwen di mayin si atan. Kòman fè dife, on dife Men sa m di w, gon bagay ki fè gen dife sa. M pa konn sa l ye. Yo, enstantane, m pa ka fè anyen. Epi, epi, tout sa nwa la, tout sa nwa nèt, m pa ka fè anyen. Sèl ou menm. Kamera m nan. Donk wap boule osi. Kamera pa vle banm, pa de a pa vle banm bon imaj, pa de banm prèv. Ou pa gen imaj? M ap vann ou wi.